Ala m gen afè mal fè. Se pa dat m ap tann ti nonm nan di l ap vin kote m non. Bon, kote l ap soti la menm? Ey, frè m, frè m. Men mwen, men mwen. Talè, m te dòmi avan. M salye w, m salye w. Nan ka travay kounya. Wi, kote w te ye dat m t ap tann ou la menm? Konnen fò m chache kaye a, konnen fò m al nan egzamen an pou m pase bagay sa yo. Ok, sa w vin ban m fè la menm? Men m ba w kenbe leson mwen. Konnen m pral konpoze. Ok, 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 ok. E ki klas ou pral fè ankò? Filo. Dese m pral nan egzamen. Nan ki matyè w pi fò? Tout. Vin ban m kenbe pou ou. Tout nèt. Etidye tout. Tout nèt. Ki klas ou di w ap fè ankò? Filo. Fò m tou fini. Al nan egzamen m tou fini. Ok. Ou fò nan matematik? A, a, afè pa m. M bon ladan l. M fò nan tout matyè. Ou prè? Wi. Izaak 2 fwa 2. Ok la, wè gen don ban mwen. A pa fou. Yo pa janm moute bagay sa lekòl non. Kisa? Hey, men frè m fou. Izaak 2 fwa 2. Yo pa moutre m bagay sa, anben. Ou pa al lekòl? Hey, gad dezi. Ou konn 2 fwa 2 bay 8, kòman w fè sòt kon an? Ou konn 2 fwa 2 bay 8, men, epi, a jwenn manman w ak papa w montre w leson tande. Enbesil, li poko fè sa nan filo. Enbesil yo pa fè l. 2 fwa 2 pa 32.